ede m. Papi, oh shit, gad yon siwo chè. Si m pa t touye Nancy a pou baby, m t ap regrèt sa. Oh shit! Kisa? Ou konn sa w di an menn? Sista, hey. M pa la non. Kot w ap pran la a? M pral rive kot John nan. M gen pou m al yon kote sèvi. Oh, ban m al avè w non. Ou serye? Kare, bon mache a, m byen, an ki wè. Anben n ale. Al abiye w. Men, w ap soti ak figi w konsa non, ou deja pa mwen fè makiyaj lan. M ap makiye w, mèt al, al mete l. Epi tèt ou tou mare penyen w. Ann ale. Byen dakò. Mèt mwen la mwen wè l. M fenk prezante l li, li gentan renmen avè m, damou tout bagay, jiskaske pou l al lakay li. Jodi a e dènye jou pou l wè l. Petèt si l ap wè l. Sis. Wi. E gad sou bifèt la nan chanm nan w ap wè w ap wè zanno m nan pote l mwen. Pa pran long yo non, pran youn nan sa triyang yo. An ebyen dakò m ap fè sa. Dakò cheri. Cheri se pa fòt mwen. So, m espere w konprann, paske. Yo, kisa m pral konprann nan la menn? Ou touye pwòp sè w kounye w di pou m konprann ou menn? Kisa m pral konprann nan la? An, ok! M konprann bagay yo. Ou touye Lancia? Papi. Yo, papi kisa menn? Cheri please, tande m. Yo, lage m menn. Fout ou deyò la menn, kriminèl. Kounya ou touye sè w menn. E pa pou anyen la menn, yo, m te ka tire w la wi. M pa konn si pat gen kèk grenn moun ki te wè lè w t ap antre la menn. Yo, degaje w al lakay ou tande frè m. Cheri, Aprè bèl moman sa. Lakay ou m di w wi menn. Ki cheri sa menn? Aprè bèl moman sa kon sa w chwazi mete m deyò? Waw. Ou pa konprann lè yon moun di w lakay ou? Ok. John, m prale. Pran wout la non. Cheri. Bon ok John, m ap sòti. Kòm ou deside mete m deyò lakay ou aprè bèl moman sa, bèl sipriz sa, moman sa w fè m fin viv la, ou mete m deyò dèyè l. Ki sipriz li ye la? Mete w deyò tande men. Bon ok. Ou mete m deyò lakay ou jodi a. John m a prale. M prale. Enpasyan de li. Monchè, jan ke m sot di w talè a, nou p ap tèlman tade non, paske li enpòtan pou w poze pwòp pyon pa w la sou Lovely. Donk, kounya la mwen menm, Gen de bagay ou kapab fè. Se chèche wè l defas oubyen tou kòmanse pale ansanm avè l nan telefòn. Paske tout sa m te sipoze fè yo, m fè yo deja. M pral pase a laksyon mwen menm. Kounya pastè Madichon pral pase a laksyon. Èske si w rele l ou panse l ap vin kote w? Egzakteman. Ebyen rele manzè. Nan tou de faz m pral pase a laksyon. Rele manzè pastè. Aksyon pou ti sè w la, aksyon pou mennaj mwen. Bon m gintan di mennaj mwen. Ah monchè, fiti mari w. Ouvè kò w pastè. Pa gen pwoblèm. Rele l, rele l pastè. Wi alo bonswa Love Pastè Madichon A ou konnen so avan tou jounen an te byen pase Se vre Sa w ap fè la Ou manje Donk love nou pa nan anpil literati donk ou konnen bagay yo deja so map soufri pou ou lanmou an fèm soufri cheri. Pastè dil poul vini rankontrew. Ok donk silvouplè met sandal nan pyew ou ka fon ti rankontrem donk mwen pi ba bò bò dlo a bò dlo a ou wè ki dlo wap vini cheri pa gen pwoblèm bebe map ret tann ou. E pastè madichon ye. Byen jwe pastè. Kounya la, èske l di w l ap vin kote w? L ap vini monchè. Men kisa n ap fè? Ou konn ou pa tèlman smat nan domèn nan. Ou wè fi, ban m tou di w sa, fi renmen lè ke w ap felisite l, menm si l ta lèd ou di l bèl l ap kontan. Egzakteman. Premyèman, di fi an, ou kapab di l ke se jodi an ou twouve ke l bèl nan nivo ou wè l bèl lan la. Sa vle di jodi a li ankò plis epate w. Ou wè sa m di w lan? Ya. Pastè, m konnen ou ka koze ansanm avè l biblikman. Pa menm a bib m pa mache. Ou mèt ale, al poze w, w ap pozisyone w epi tou mwen m ap a distans. Pa gen pwoblèm. Sèlman swiv mwen, bat tankou pou rete anfas mwen epi pou manzè ban m do. Ou wè sa m di w? Pa gen pwoblèm. Epi mwen menm pou m ka kominike ansanm avè w e m ap di w tout sa pou w fè. Pa gen pwoblèm. Pastè, mwen menm la m ap aranje. Si toutfwa w di m se anba l ap sòti, m ap poze m la. Poze w la. Egzakteman. Mwen ban m deplase m mete m nan perimèt. Al rankontre manzè. Yo, wè, lè ke w vin rankontre l, fè l souri. Sa vle di, objektif lan jodi a, l pa sipoze ale pou pa bo l. Gad byen pou w wè sa k pral fèt. Li pa sipoze ale pou pa bo l non, pastè. Gad byen pou w wè sa k pral fèt. Met granmoun sou ou, pastè. Ala tifi je chèch. Manman m ap chèche w tout kote. Sa w sot fè la? Kòman sa m je chèch? Ou annik wè m ap soti yon kote ou gentan ap di m je chèch epi manman m ap chache m poukisa? M di w sa w sot fè la? Wè la tèt mwen tou deja fè m mal. Wè m pa byen, m pa nan sans mwen, m pa nan po m gade wè. Sispann poze m kesyon avèk sa m sot fè la. Sa m te ka al fè la? Nan may pa w, sa w panse m te ka al fè la? Apa w pran pòz pi nève ke mwen etan m jwenn w ap ranje rad ou. Ey, genlè w bliye kay kiyès ou sot la? Ansyen frè w wi. Li ansyen frè m, certes. Epi tou, aprè tou c'est ma vie. Kote m soti pa regade w, sa m ap regle nan vi m pa konsène w. Talè, m sonje w te di m ke w kòmanse deteste m kòm sè w, men m panse w pa t ap pale avè m ankò. Epi tou wè la, m prese, tèt mwen ap fè m mal. Sispann poze m kesyon kote m sòti, ou pa papa m dayè. Fòk m ale. Ou wè m p ap fè w anyen la non, men lè w rive lakay m ap koresponn avè w. M pa pral kot misye ankò non. Si m al kot misye, m ka fè w malè. Pito m retounen lakay. Kòman w ye cheri? Byen wi. M anfòm wi. Men donk, avanse sot nan solèy la mon cheri. So, ou alèz? Ou ansanm ak fiti mari w. Donk, ou konnen ou bèl anpil bebe. Mèsi, kòm toujou. Donk, m felisite w anpil. Mèsi. Pou bote sa w gen lakay ou. Ok. Men ou konnen, sa fè ke pou la premyè fwa, so m nan konfizyon avèk tèt mwen. Kòman sa? Donk sa vle di ke yon moun tankou w, yon flè tankou w, se pou la premyè fwa bebe so pou m ta ofri yon flè avèk yon lòt flè. Pa fè mal cheri. Mèsi. Ou wè la, pastè a byen jwe. Kyèt! Jan m panse misye te mal la, misye pa mal konsa non. Ajenou menm. E bagay galantri k ap regle. Bebe. Mèsi. Ou vrèman touche kè m. Vrèman? E si w te ka analize anndan kè m, ou t ap wè konbyen tanbou k ap bat pou sèl ou menm, ki s on zanj, ki s on solèy bebe. E sa k fè Jay te di m aksantye sou sa pou m ka konn sa k pase a? Jay konn yon bagay wi. Jay konn yon bagay kanmenm. Li ka pè rive sou mwen pou l te di m sa. Men Jay konn yon bagay. Kounya la m pral pase a yon lòt tès la wi. Fò m konn sa k nan may Jay. Wè m gentan fin konn sa k nan may Dora, m ap konn sa k nan may Jay. Talè, m pa ka konprann sa k ap pase m konsa. Nan rèv m ye? John, malgre sa w fè, ou lite pou pa rive nan yon lyen konsa, kanmenm ou febli. Bon, kisa w te vle m fè? Tout sa m fè pou m konnen kòman w fè mouri, m pa ka konnen. M oblije anplwaye yon taktik pou m ka konn kòman w mouri. Ah bon? Daprè jan l t ap pale an, Li t ap di w konsa, si w pa nan yon lyen avè l, l ap di w touye m nan. Ou pa t gentan santi gon bagay? Fò w t antre nan relasyon avè l? Bon, li ka toujou di l, pandansetan e pa pou menm bagay sa. Paske nan faz li te mete m nan, m te vin ap plede panse, m ap panse yon bann vye bagay. Wè, pandan l te di w konsa, li touye pou ou pou l pwoteje lanmou. Waw, waw, men poukisa tann dat kote w te ye? Ou pa t janm ka di m sa? M te toujou la. Se vre ou pa t konn wè m, men lespri m te toujou bò kote w. E m pa t renmen w sèlman a kè, m te renmen w a nanm mwen tou. Kòman w te renmen m a nanm ou, ou pa t renmen m a kè a menm? Kòman w eksplike sa w di a? Franchman m pa ka konprann sa w ap di yo la menm. Paske yon jou kè m te ka sispann bat jan l ye jounen jodi a. Men nanm mwen p ap janm elimine de choz ke m renmen. Sitou ou menm. Waw Men sa poukisa tout bagay sa yo Franchman ou vrèman manke m. Gad yon sezisman Talè m pa konprann Genlè a Lancia m tap pale la vre Lè Dora te di m li wè Lancia enben e te vre M te just ap bay blag m pat kwè l Talè m pa ka konprann sa ankò Hey bon Sa m ka di la Kèt bagay yo anpil wi. Wi love. My love. My love. Pou le moman chè, m panse ke ou gon dènye mo ke w ap di m pou retire m nan soufrans sa ke m ye a. Ok, m ta renmen di w dènye mo a wi, men sof ke m pè, m pa vle se yon revanj ou vin tire paske m sonje lè n te fenk rankontre m te ba w yon kalòt mwen jis pè. Bebe, Ou sonje ke m te di w lanmou kòmanse pa la haine. M pa panse ke yon moun ke m renmen, m pral fè mal. Sa pa nan rèv mwen, sa pa nan tèt mwen ditou. Ok. Ebyen ok. Donk, sa vle di ke mwen ta renmen lib ansanm avè w. Sa vle di lè ke mwen menm m ap mache avè w, pou m santi m ere, m gen yon moun nan men m. Byen jwe pastè, byen jwe. Love. My love. Wi, my love. Donk, ou konnen ke m kanpe bò kote w. So, jodi a se. M santi m pwòch yon kado de ou. Vrèman? Wi. Sa vle di jodi a se jou anivèsè m. Oh! Ou serye? W ap jwe oubyen? Kòm ou se yon moun ki renmen bay blag. Non, se serye. Waw, fèmen je w.